Hola, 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 zanmi YouTube, Facebook, WhatsApp, sa k ap fèt, sa k ap di, bonjou, bonswa, se Ben Celeste ki rantre lakay ou pou prezante w yon nouvo videyo ankò, ke kòm nou te anonse ke nou pral montre w kòman ou kapab chèche yon telefòn ke ou genyen ki pèdi oubyen yon moun ou bezwen konnen kote li lokalize l, si ou bezwen chèche nimewo telefòn li oubyen ou bezwen chèche ki kote li ye, nou kapab montre w sa, se sa nou pral montre w nan videyo sa. N ap di w ke pou w fè sa, sèl sa w ap bezwen, w ap bezwen ale sou yon aplikasyon ki rele Find Device. Aplikasyon sa se yon aplikasyon Google. Aplikasyon sa se yon aplikasyon Google mete, sa vle di li a 100% konplè. Ou wè l gen 50 milyon de telechajman, w ap senpleman enstale aplikasyon an. Pandan aplikasyon m nan ap enstale, m ap di w pa bliye ale abòne sou chanèl sa, klike anba kote ki make abòne oubyen subscribe oubyen subscribe. E n ap ouvri aplikasyon an. Lè n ouvri aplikasyon an, n ap montre w ke li dirèkteman ouvri sou yon paj kote li mande m pou m rantre email mwen. M ap rantre email ke m bezwen an. Sa k fè ou wè l parèt dirèkteman konsa, se paske se sou telefòn sa menm m pral, se telefòn sa menm m pral chèche a, ok. M ap rantre email mwen an dirèkteman epi m ap peze sou kontinye. Lè m peze sou kontinye, li di m rantre yon modepas. Mwen menm, m ap rantre yon modepas. E m ap rantre modepas dirèkteman, modepas ki se modepas email sa ke m ap sèvi a. E mentnan, m peze sou ouvrir oubyen accéder. Lè ke mwen peze sou ouvrir oubyen accéder, li di m se pou m pèmèt Google, mwen dwe pèmèt Google genyen aksè oubyen GPS kote mwen ye a. Wè, nòmalman, li gentan montre m ke telefòn m ap sèvi ansanm avè l la, se yon Huawei Y7. Yon Huawei Y7 ki gen, li montre m a ki kantite chaj li ye, li montre m nan ki konpayi li konekte, li montre m la, e li di m si m vle sonnen telefòn nan, si m vle sonnen telefòn nan. Ou wè la, ou tande telefòn nan ap sonnen, mwen klike sou sonnen, wè. Senpleman m ap kanpe son an. Poukisa m ka ap sonnen l? Pa egzanp, m ap chèche telefòn nan anndan kay la, m pa wè l, epi m bezwen sonnen l, m sonnen l. Lè sa, l ap monte yon alam sou telefòn nan. L ap monte yon alam sou telefòn nan dirèkteman e pou m kapab wè l. Si m vle tou, mwen menm, m ka bloke dispozitif la oubyen m kapab bloke pòtab la. M kapab bloke pòtab la nan men moun ki ap sèvi ansanm avè l la pou ke moun nan pa ka sèvi ansanm avè l ankò. E si m vle anba tou, m kapab efase tout dat ki nan telefòn nan, tout sa k genyen nan telefòn nan, senpleman ansanm avèk email pa m nan. Ou wè la, gade dirèkteman direksyon an, li ban m yon direksyon egzat, direksyon egzat kote mwen menm m ap viv la, li ban m direksyon an egzat kote telefòn sa ye a. Se menm jan ou kapab fè l tou, pa egzanp, gen moun, m p ap di sa fò, gen moun ki fè l dirèkteman pou chèche konnen kote mennaj yo ye, oubyen mari yo ye. Gen moun ki fè l tou pou chèche konnen kote machin yo ye. Gen moun tou ki fè l, se senpleman pou ke yo chèche konnen kote timoun yo ye, pou yo pa ba yo manti. Men chak moun fè l pou yon bagay. Mwen menm, m ap prezante w, m ap prezante w kòman ke ou gen yon telefòn ki pèdi, ou bezwen retwouve l, se dirèkteman sa pou fè. N ap Pa bliye, si se yon moun w ap chèche, oubyen mennaj ou, oubyen yon timoun, oubyen nenpòt moun ke w ap chèche a, email ke w pral mete sou Find Device la, fòk se li ki sou telefòn ki nan men moun nan. Ok? Fòk se li ki sou telefòn ki nan men moun nan, e fòk ou mete modpas ki sou telefòn ki nan men moun nan. Kwè ou byen konprann. Email ke ou pral chèche a, fòk se li ki sou telefòn ki nan men moun nan. Se pa email pa w w ap mete kounye a, w ap mete email ki sou telefòn pa moun nan. Mèsi. Gen yon email. Sou li email Google. Lè w fini, ou peze sou kontinye. Lè w fin peze sou kontinye, ou peze modepas la, modpas ke ou bezwen mete a, modpas sa ke m bezwen mete a se, ann ale, Apre mwen klike sou accéder oubyen sou ouvrir. Lè m fin klike sou accéder oubyen sou ouvrir, Google dirèkteman ap ouvri aplikasyon ki se GPS ki sou telefòn nan, l ap ouvri aplikasyon GPS la, epi l ap ban m yon idantifikasyon, yon idantifikasyon ki prèske egzak de kote telefòn nan ye a. Si telefòn nan fèmen nan moman an, l ap ba w dènye kote telefòn nan te ouvri a. Si telefòn nan tou pa gen entènèt ladan l, l ap ba w dènye kote telefòn nan te gen entènèt sou li a. Se yon mwayen fasil pou w kapab jwenn kote yon telefòn ou ki pèdi, ki kote l ye, oubyen pou w kapab retwouve yon moun. Mèsi, a la pwochèn. Se te Bensik ki te ansanm avè w pou te prezante w ti videyo sa. Epi, pa bliye abòne. Tchaw.